Bonjou tout moun, se Marie Ange, se Kòkòt. Mwen renmen non Kòkòt sa anpil, m pa kache di nou, mwen toujou ap rele moun cheri, cheri, cheri. Ah, kounye a se Kòkòt, ok? Nou pa nan cheri ankò, nou pa egare, se nan Kòkòt nou ye kounye a. Bonjou tout moun, mwen leve bonè, mwen leve bonè. Mwen swete jounen nou pase an byen. Mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. M konnen nou te panse m pa t ap lage videyo. M pa t ap fè sa. M leve byen bonè anvan m al travay pou m fè yon videyo pou nou. Wè san makiyaj, m sot lave figi m, m sot bwose dan mwen. M di anvan m ale travay fò m fè yon videyo pou nou, paske nou pa ka mennen m lwen konsa. 1000 abone, men nou prèske nan 1200 abone pou m pa fè yon videyo pou nou. Mwen remèsye tout moun nèt, mwen remèsye tout moun nèt. And then si w te pèdi live la, m ap pral nan live ankò. M ka ale nan live ankò dimanch apremidi, m ap nan live avè nou ankò. Tout moun pa bliye fèt la, tout fanmi an vini nan live avè mwen, vin pale nan live avè mwen, vin fè kè m kontan pou nou pale. Anpil moun ap ekri nan comment la, yo di konsa m pèdi fèt la, m pèdi fèt la, fèt la ap retounen. And fwa sa m kwè m ap achte gato pou fèt la. Mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou, mwen apresye nou anpil. M pa konnen kijan pou m ta remèsye nou, kijan, kisa, like, m pa konnen sa pou m fè pou nou paske, whoo, lè m di w, like, mwen leve maten an, mwen santi se nan yon rèv mwen ye, mwen santi se nan yon rèv mwen ye, pou jan nou sipòte m, oh, chanèl la grandi byen vit, mwen di nou mèsi, mwen renmen nou, mwen apresye nou anpil, so, ann kòmanse videyo a, videyo sa, se kijan mwen te pèdi 72 liv. E videyo lè m te, mwen te moute jous nan 242 liv. Wè, m te gwo anpil. Lè m di w m te gwo anpil la, m te gwo anpil. Mwen te moute jous nan 242 liv, and then mwen te desann nèt jous a 168 liv. Mwen te pèdi 72 liv. Mwen te pèdi 72 liv. Kounye a, mwen fè yon ti gwo ankò wi, but mwen pa nan 200 yo. But kounye a, mwen nan 185. So, e sa k fè m di w mwen tounen nan gym pou m ka retounen nan 168 ankò. Paske depi lòt jou, m di w kè m kontan, se manje sèlman m ap manje. Se manje m ap manje. Depi lè nou achte kay la, m pa konnen sa k pase. M te konn al nan gym 5 fwa pa semèn. Se mwen, m pa konnen se twò kontan m twò kontan. Depi lè nou achte kay la, m pa twò al nan gym ankò. But m kòmanse ale ankò. An nou kòmanse paske si m kòmanse pale, mwen p ap rete. Nou konnen jan m ye. M te bezwen pèdi, lè m te bezwen pèdi liv, pèdi weight, weight se liv li ye, pèdi, mwen te al nan doktè. Kounye a, lè m al nan doktè, e pa premye bagay m te fè non, m te gen apwentman doktè. Lè m ale nan apwentman doktè a, m te gen konbyen, like, m te prèske gen 1 an, m pa janm peze tèt mwen. M pa janm peze tèt mwen. Lè m ale kay doktè a, m al peze tèt mwen, doktè a di mwen peze 242. 242 wi. Pou w gen 24 an, ou peze 242. Oh, li di li pa bon menm. Doktè m nan di konsa li pa bon, si m pa pèdi liv, mwen p ap la pou m wè pitit mwen yo. Mwen, si m pa teke tèt mwen, mwen p ap la pou m wè pitit mwen yo. Paske mwen gen 24 an, m peze 242. Kounye a menm, like, lè m di w mwen sezi, mwen sezi anpil paske m te konnen m te vin gwo, but m pa t panse m te vin gwo konsa nan 242. So, depi lè m al kay doktè a nan dezyèm jou. Nan dezyèm jou apre m al kay doktè a, m ale nan gym, m al siyen pou yo pran kòb nan account mwen chak mwa. Sa vle di, m al siyen pou m ka patisipe nan, pou m ka al exercise nan gym nan. So, chak mwa yo pran 10 dola sou account mwen pou m ka ale nan gym chak jou. Si m vle al chak jou, m ka al chak jou, tout bagay sa yo. Sa se dezyèm bagay mwen fè. Twazyèm bagay m ap di w pou fè, fò w kwè nan tèt ou. Fò w kwè nan tèt ou. Si w pa kwè nan tèt ou, ou p ap ka fè l. Ou konnen lè w vle fè yon bagay, like, se tankou w gen yon ti bagay la k ap di w non, ou pa ka fè l. Ou gen yon bagay la k ap di w wi, pa ka fè l. Sa k ap di w pa ka fè l la, voye sa nan garbage. Voye sa jete ditou. Pa gen pyès, pa panse pyès vye panse nan tèt ou. Pa panse pyès vye panse nan tèt ou menm. Pa panse m pa ka fè l. Mete nan tèt mwen, m ap fè l, m ap retounen fè l ankò. M pa kache di w, mete nan tèt ou w ap fè l, w ap retounen fè l ankò. Paske konnen. Nenpòt bagay ou vle fè, ou toujou gon bagay nan tèt ou k ap di, oh, m pa ka fè l vre, ou kwè m ka fè l vre, ou kwè m ka fè l vre. Voye sa, voye sa nan garbage. Voye sa nan garbage. M fè yon pakèt bagay pou m pèdi pwa. M achte grenn, m achte grenn. Mwen bwè shake. Mwen blende bagay pou m bwè. M ap pran pakèt vye tenten. Ah, bagay yo pa travay menm ditou. Lè yo di w konsa pou w pèdi pwa, fò w manje byen, pou w exercise, pou w al work out body ou, se pa manti yo, e pa manti yo di. Fè sa, tout bagay ap, lè m di w fè sa, tout bagay ap mache, tout bagay ap mache. Lè m kòmanse al nan gym, m al nan gym 3 fwa pa semèn. 3 fwa pa semèn, wi, sa pa anpil jou, gen 7 jou pa semèn. M al nan gym 3 fwa pa semèn. Nan premye mwa, mwen pèdi 18. Mwen pèdi 18 liv, prèske 20 liv, wi. And then, ban m di nou sa mwen fè. Nan maten, mwen manje avwàn. Avwàn se oatmeal li ye. Avwàn bon pou ou anpil. Pa fè l dous non, but avwàn bon pou ou anpil. Avwàn gen pakèt avantaj. Avwàn ap fè w pèdi liv. Gen de lè m manje avwàn, gen de lè m manje ze. Lè m manje ze a, e pa ze ayisyen, ou mete hot dog, ou mete pakèt bagay ladan. M just fè yon ti ze, mete yon ti magi, that's it. That's it. Lè m di that's it la, that's it. Mete yon ti magi, yon ti pepper, la, ki yo di pepper? Ya, mete yon ti pepper. Mete yon ti pepper, se de bagay sa m manje. Osi, si m pa fri ze a, gen de lè m bouyi de grenn ze. Sa sèlman, de sa yo m manje maten. Si m pa manje avwàn, m manje ze. Nan apremidi, mwen manje salad. Mwen manje salad, gen de lè m fè salad la pou kont mwen, mwen achte ti leti mwen, ti vyann mwen, mwen fè ti salad mwen pou kont mwen. Gen de lè m achte l, si m ap fè lezi, gen de lè m al achte l. Si m p ap fè lezi, mwen fè li pou kont mwen. Mwen fè ti pwason, m pa konnen ti pwason file yo, sa nou konn wè yo, sa pa gen po yo, tout bagay sa yo. Mwen fè ti pwason file, mwen fè ti bwokli, m pa konnen ki yo di bwokli. Mwen fè ti bwokli, e mwen fè patat. Mwen konnen patat, mwen kwè patat la jòn abriko, li rele sweet potato, se sa m manje. Pou prèske 1 an, se sa mwen manje. Se sa mwen manje. And then sa m fè tou, chak fwa pa semèn, non jou pa semèn nan, mwen manje yon bagay mwen manje yon bagay mwen te bezwen manje pou semèn nan. Tankou 6 jou pa semèn, mwen manje diet. E youn nan jou yo, mwen pran maten, si se maten m vle manje li, mwen manje l maten, apre midi aswè, mwen manje tout bagay diet. So, ba tèt ou yon jou nan semèn pou manje sa w vle manje a, and then rekontinye ankò fè manje diet. And then, yon lòt bagay mwen di w pou fè tou, yon lòt bagay mwen te fè tou, mwen pa bwè ji. Ah, mwen koupe ji, mwen koupe ji, mwen koupe ji nèt, mwen pa bwè ji. Sa m fè, men m moutre nou galon dlo. Wè galon dlo sa, gen de lè m bwè 8 sa pa jounen. 8 sa wi pa jounen. Si m pa ka bwè 8 sa, mwen bwè 6 sa. Pou pèdi liv, fò w bwè anpil dlo. M pa kache di nou. Pou pèdi liv, fò w bwè anpil, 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 anpil dlo. And then, dlo a bon pou sante w tou wi. Wè tout moun ap mande mwen kisa mwen fè pou figi mwen, ou wè figi m pa gen pyès tach ladan l. Pitit, se sa mwen fè. Mwen bwè dlo. Fò w bwè dlo. Dlo a bon pou sante w. Dlo a bon pou sante w. Menm pou devan w dlo a, menm pou devan w dlo a bon. Paske w pa konn wè, lè w bwè anpil dlo, lè w al pipi, pipi a pa menm, pipi a pa jòn. Pipi a pa jòn and li pa gen sant pipi. So menm pou devan w dlo a bon. Bwè anpil dlo. Fò w bwè anpil dlo. And then, yon lòt bagay pou fè tou, fò w kalkile manje w ap manje. Mwen menm, mwen gen yon app nan telefòn mwen an, m ap montre nou app la. Se li mwen konn itilize. Wè, li make MyFitnessPal. MyFitnessPal, app sa, mwen itilize app sa anpil paske tout bagay m ap manje, mwen al kalkile ni an nan app la, li di mwen konbe calorie li ye. M pa konnen ki jan ou di calorie an kreyòl. E tout bagay mwen manje, mwen mete l nan app la. Chak tan mwen manje yon bagay, mwen mete li nan app la. And then chak semèn tou, mwen kalkile konbe pwa m pèdi, tout bagay sa yo nèt. And then apre, lè m fèk kòmanse al nan gym nan, m te di nou m ale nan gym 3 fwa pa jou. Nan 2 mwa, ale 3 fwa pa jou, mwen vin ale nan gym 5 fwa pa jou. Lè m ale nan gym, sa m fè, ou konnen machin ou mache sou li, ou mache sou li, ou mache sou li a, m mache sou li pou 1 èdtan. 1 èdtan. Sou 1 èdtan. M pa kouri non, paske mwen gen opresyon, m pa nan kouri, m pa nan tchwe tèt mwen. M pa kache di nou sa, m pa nan tchwe tèt mwen. Lè m ale nan gym nan, m toujou wè yon pakèt moun ap tchwe tèt yo, kouri, bagay sa yo. Ah, bagay sa m pa fè l, paske m gen opresyon, m pa vle endispoze, paske si m kòmanse al kouri la, m ap tou endispoze sou machin nan, so bagay sa yo m pa fè l ditou. Lè m di moun m pèdi 72 liv men m kouri m pa kouri, yo sezi. M pa kouri, paske mache a travay tou. Lè m mache sou bagay la, m mache pou 3 miles. 3 miles, li anpil. M pa konnen ki jan pou di 3 miles, 3000, 3 miles, m mache sou bagay la pou 3 miles. Apre m fin fè inèdtan sou bagay mache, mache a, m al leve fè. M al leve fè. Ou wè menm men mwen, ou ka wè sa bagay. Menm men mwen, ou ka wè sa bagay. Ou ka wè sa bagay. Paske se, ou konnen, wè, ou ka wè men mwen, jan li bagay, se pèdi m pèdi pwa ki fè li bagay konsa. Paske men an te gwo anpil, kounye a ou konnen, mwen pèdi pwa li desann la. M ta, ah, si m te ka retire sa, sa se yon bagay mwen pa renmen nan kò m ditou, bagay men an. Ya, m ale, m al fè men mwen, m al leve fè, m al fè pye mwen, tout bagay sa yo nèt, like, mwen mache pou inèdtan sou machin mache a, inèdtan. Inèdtan, ou pa bezwen nan kouri ap tchwe tèt ou. Mache pou inèdtan, paske sa travay. Lè m di w, lè m di moun mwen pèdi 72 liv, men m kouri m pa kouri yon jou nan gym nan, gen de lè yo sezi. Ou pa bezwen al kouri, al tchwe tèt ou pou pèdi pwa. Mache pou inèdtan. Si w pa ka mache pou inèdtan, mache pou 30 minit. Si w pa ka mache pou, si w vle mache pou plis, mache pou 45 minit. Se sa m fè. Mwen fè sa pou prèske 1 an. Lè m di w lè m mete foto a, n ap sezi pou nou wè jan m te gwo, jan m vin piti, n ap sezi anpil. But se sa mwen di nou, like, si w vle fè yon bagay, kwè nan tèt ou. And then, si w gon bagay ou pa renmen de tèt ou, tankou ou wè w gwo, ou vle pèdi pwa, ou ka fè l, ou ka fè l. Mwen pa kache di w, ou ka fè li, fò w kwè nan tèt ou. And then, sa m te mete nan tèt mwen tou, sa m te mete nan tèt mwen tou, jan m te di nou nan lòt videyo m nan, mwen mete nan tèt mwen, Bondye di konsa mwen ka fè kenenpòt bagay mwen vle nan li. So, si Bondye gentan konnen m ka fè li, sa vle di m ka fè l. So, fò w kwè nan tèt ou. Lè m di w fò w kwè nan tèt ou a, fò w kwè nan tèt ou. Paske tèt ou ka ènmi w. Tèt ou ka fè w, tèt ou ka fè w, tèt ou ka fè w panse w pa ka fè yon bagay menm si w ka fè li. So, fò w retire ènmi sa nan tèt ou. Retire negatif la. Retire negatif la nan tèt ou nèt. Di konsa m ap fè l. Kwè nan tèt ou, m ap fè l, m ap retounen fè l. Depi w panse w ka fè l, w ap fè l. Depi w konnen w ka fè l, w ap fè l. M di w chak jou m leve maten lè m pral nan gym nan, m di m ka fè l, m ap retounen fè l. And then, yon lòt bagay pou m di nou tou, fò w gen pasyans. Fò w gen pasyans. Si w pa gen pasyans, ou p ap ka pèdi liv. Fò w gen pasyans, paske ban m di w, ou pa t pran 1 jou, 2 jou, 3 jou pou w te mete liv la sou kò w, pou te vin gwo, non. Ou pran menm 1 an, 2 zan, 3 zan. So, l ap pran tan. Premye mwa m ale nan, m kòmanse fè egzèsis, mwen manje byen, m pa wè anyen. M ap pèdi liv la wi, but nan kò a, kò a poko, anyen nan kò a pa ka parèt. Paske yo di konsa, lè w pèdi liv nan je ou, li pran ou menm 3 mwa nan je ou pou wè diferans la lè w gade nan glas. So, premye mwa m gade nan glas, ah, anyen. Dezyèm mwa m gade nan glas, anyen. Twazyèm mwa m gade nan glas. Lè m mete ti rad mwen, m wè rad la pa sere m ankò. Oh, sa fè kè m kontan. M pa kache di w, lè w kòmanse pèdi liv, l ap fè kè w kontan anpil. L ap fè kè w kontan anpil. Twazyèm mwa, lè m ale nan glas, m mete ti rad mwen, m wè rad la pa sere m ankò. Eh! Lè m non m santi anmwe m ta rele, anmwe m ta rele. And then, m vle di nou lòt bagay tou. Lòt moun, like, fanmi m, zanmi m, se jous nan 4 mwa, wi, yo kòmanse gade m, yo di, oh, Marie-Ange, e pa mwen ou kòmanse vin piti. Yo pa t wè, li pran yo 4 mwa pou yo wè mwen kòmanse vin piti, mwen kòmanse, li pran 4 mwa pou yo wè. So, fò gen pasyans. Fò gen pasyans and fò fè l pou tèt ou. Paske si w pa fè l pou tèt ou, like, lè moun pa wè w ap pèdi liv, sa ap deranje w, sa ap deranje w. But si w fè l pou tèt ou, li p ap deranje w. Fò gen pasyans, paske li pa t pran yon jou, li pa t pran 2 jou, li pa t pran 3 jou pou te mete 72 liv ou kenenpòt fòs liv ou te mete sou tèt ou a, li pa t pran yon jou, li pa t pran 2 jou, li te pran tan. So, l ap pran tan pou li soti nan kò ou. But bagay mwen di w ki ka fè ènmi pou ou, se tèt ou. Like, retire tout bagay negatif nan tèt ou nèt. Retire tout bagay nan negatif nan tèt ou. And yon lòt bagay mwen te fè tou, M di nou, mwen te konn fè avwàn, mwen te konn fè ze. Gen de lè sa m fè ti manje mwen di nou, ti pwason file a, sa k pa gen po a, avè broccoli, avè patat, sweet potato, li oranj. M pa konnen ki jan yo di patat sa an kreyòl. Gen de lè sa m fè, pa semèn, mwen fè manje sa, nan yon jou, mwen fè kat ladan yo. Mwen fè kat ladan yo, mwen mete l nan ti bòl plastik yo, ti bòl plastik ki gen kouvèti yo, mwen mete l nan frizè. So, chak tan mwen grangou, m al pran youn. Chak tan m grangou, m al pran youn. Tankou si m ta wè mari m ap manje la, and then mwen ta anvi manje sa l vle manje a, mwen pa vle, mwen gentan gen manje m nan frizè. So, m ale nan frizè a, mwen retire youn, mwen mete l nan microwave la, m manje. Sa ap ede w anpil, paske ou gentan prepare manje a, mete l nan frizè, so kenenpòt lè ou vle manje, w ale, ou just pran youn ou manje. W ale, ou just pran youn ou manje. Se sa m te fè. Sa te travay pou mwen anpil, paske ou konnen m gen pitit, mwen gen mari, y ap manje bon bagay nan figi mwen, gen de lè, li fè m ta manje avè yo tou, but manje m gentan nan frizè a, lè yo manje, ou gen pa w, mwen gen pa m. Ou gen pa w, mwen gen pa m. So sa ap ede w anpil. Mwen pa kache di w, ou bezwen pasyans. Ou bezwen pasyans, ou bezwen kwè nan tèt ou. Lè ou gen anpil pwa sou ou, fò w mache anpil. Fò w mache anpil. So lè w al itilize gym nan, m pa konnen ki jan yo di gym an anglè non. Lè w al itilize gym nan, machin ou wè moun ap mache, mache kouri sou li a, se li menm k ap pi bon zanmi w. M pa kache di w, se li menm k ap pi bon zanmi w. Al mache sou li, mache sou li, inèdtan. Si w pa ka fè inèdtan, fè 45 minit. Si w pa ka fè 45 minit, fè li pou 30 minit. M di w, premye fwa m ale nan gym, lè m fèk kòmanse al nan gym, premye mwa, 3 jou sèlman m ale, wi, pou mwa. Nan semèn, 3 jou sèlman m ale, m pèdi 18 liv nan mwa sa. 18 liv, wi. Apre, mwen mete 2 jou sou li ankò. Oh, lè m di w, bagay yo ap mache, bagay yo ap mache. Oh, se sa pou fè. And on lòt bagay mwen te achte tou, mwen te achte scale. Ou konnen bagay ou peze sou li a, li di w ki liv li ye, ki liv ou ye pou jodi a. Mwen achte li chak semèn, mwen moute sou li pou m wè ki jan m fè pou semèn nan, ki jan m fè pou semèn nan. M pa kache di w, pa fè sa, pa fè sa chak jou non. Si w te ka fè l chak 2 semèn li t ap pi bon. Paske si w fè li chak jou, e pa chak jou w ap pèdi liv. Ou konprann sa m ap di w la? And lè w moute sou li w pa pèdi liv, sa ka deranje w anpil, sa ka fè w tris anpil. So bat pou fè li, bat pou peze sou li on semèn ou 2 semèn, pou wè nan semèn nan ki sa w fè, konbyen pwa w pèdi, bagay sa yo. And se konsa mwen te pèdi pwa. M pa kache di nou, se konsa m pèdi pwa. An pakèt moun, lè yo mande m kont, yo mande m se ki jan m pèdi pwa. Lè m di yo, moun yo fè tankou, moun yo, e pa sa yo te bezwen tande, yo pa bezwen, yo pa vle al nan gym, yo pa vle manje byen. Yo panse m t ap ba yo on bagay pi fasil pou yo fè, but se sa mwen fè, se sa mwen fè. Like, mwen ale nan gym, mwen dedicated, I was dedicated. M pa kache di nou, m te kwè nan tèt mwen, fò w kwè nan tèt ou, fò w kwè nan tèt ou. A tout, mwen fè anpil tan m ap bat pou m pèdi liv, m pa ka pèdi liv. Fwa sa, mwen chita, mwen di konsa, mwen pa kontan, mwen pa kontan jan m ye a, mwen twò gwo. Lè m te gwo a, li te fin fè m pa twò vle pati avè zanmi m, m pa ka mete rad mwen vle, sa te fè m chagren anpil, e mwen pa t vle chagren ankò. Mwen te vle ale nan store, kenenpòt rad mwen wè pou m ka achte, kenenpòt size pou m jwenn size mwen. 'Cause gen de lè lè w gwo, lè w al nan store, ou pa ka jwenn size ou. Gen de lè sa te fè m tris anpil, and then li te fè m tris anpil, li te fè m pa t menm vle soti, and mwen pa t renmen sa ditou. Mwen pa t renmen, mwen di konsa, mwen pa renmen jan li fè m, jan gwosi a fè m ye, so fò m chanje l. Paske si w gon bagay de tèt ou pa renmen, si w ka chanje l, chanje li. Chanje l. Si se gwosè w, chanje li. Like, si w wè w pa yon bon moun, ou ka chanje l, ou ka chanje kè ou, ou ka mande Bondye pou l chanje kè ou. Pa gon bagay ou pa ka chanje. M pa di w al fè surgery non, paske m pa kache di w m te vle al fè surgery. But mari m nan li di m non, pa al fè surgery paske ou te pèdi liv deja. M te pèdi liv deja, and then mwen te moute ankò, li di konsa ou ka pèdi li ankò, ou ka pèdi li ankò. So, se konsa mwen te pèdi liv la, guys. Tout bagay negatif ki nan tèt ou, retire l nan tèt ou. Sa se pi bon bagay w ap fè tèt ou pou retire bagay negatif. Paske pa gen anyen ou pa ka fè. Si Bondye di w ka fè kenenpòt bagay nan li, ou ka fè l, w ap. fè l, w ap retounen fè l ankò. E sa mwen di moun, nan 1 an mwen fè, mwen pèdi, m pral nan gym, m ap manje byen, m ap bwè dlo, m ap bwè menm 6 ti galon dlo sa yo pa jounen. Se sa m mete nan tèt mwen. M di konsa, ah, Bondye di m ka fè l, m ap fè l. And then yon lòt bagay ki nan tèt mwen tou, m di, m ap panse de jan m pral sanble lè m pèdi pwa. Ay! Jan m pral sanble lè m pèdi pwa. Paske lè m te pèdi pwa, m te gen yon bèl ti fòm, pitit. M te gen yon bèl ti fòm sou mwen. Se sa k nan tèt mwen tou. Chak jou m leve m al nan gym, m di, ah, se foto a ki nan tèt mwen pou m wè jan m pral sexy. Pou m wè jan m pral sexy, jan m pral gen bèl fòm, se sa k te nan tèt mwen. So, mete yon foto nan tèt ou pou wè jan ou pral sexy, jan bagay la pral fè kè w kontan. Mete sa nan tèt nou. Se konsa mwen te pèdi pwa, guys. Se konsa m te pèdi pwa. And then mwen di nou mèsi anpil. Wè, ban m montre nou ki lè li ye. N ap panse se nan jwèt mwen ye, wi. Gade ki lè li ye. Nou wè ki lè li ye? Wè, 4h56 du matin. Du matin, wi. Mwen pral travay avè 8h, 8h30. Mwen di konsa, ah, jan nou fè bagay la pase la pou m pa ta ba nou yon videyo, paske m ap travay pou tout jounen an. Si m pa ta ba nou yon videyo, se jous dimanch, se jous samdi aprèmidi ankò pou m ta ba nou yon videyo, e mwen pa vle fè sa. Fò m lage videyo pou nou. Mwen di nou mèsi anpil. Di mwen si nou renmen tout bagay mwen di. Ban m di nou yon lòt bagay tou. Ou ka al nan entènèt la, w al gade ki manje diet pou manje. Paske sa m manje a, mwen fè li paske li easy pou mwen. M konn manje fwi tou, ou ka manje fwi, ou ka manje fwi nan maten, and then nan apremidi ou ka bouyi yon ti zo, manje yon ti salad, and then apre ou ka manje ti pwason, pwason file la, sa k pa gen po, tout bagay sa yo. Se sa mwen fè. Pou prèske 1 an, m pa t twò manje vyann. M pa t twò manje vyann non, paske se pwason an mwen fè. Mwen pi alèz a pwason, paske gen de lè, lè w al fè chicken breast la, tete chicken nan, se konsa yo rele li. An anglè se chicken breast. Lè w al fè chicken breast la, apre yon jou, 2 jou, li twò dry, li twò bagay, so se sa k fè m te fè pwason, se pwason file m te manje prèske pou 1 an, pou 6 fwa pa jou, se li menm mwen te manje prèske pou 1 an. So, fè sa k travay pou ou. Si w vle w ka manje fri. Mwen te manje fri tou. Gen de jou m pa manje, gen de jou m pa manje salad, mwen manje fri. Si m pa manje ze le maten, m manje avwàn. Ou ka ale nan YouTube. YouTube ap, al gade manje diet nan YouTube, y ap montre w manje diet. And then ou fè sa k pi fasil pou ou. Mwen fè sa k pi fasil pou mwen paske m gen 3 pitit, mwen gen mari m avè pitit mwen pou m fè manje pou yo, and pou m fè manje pa m apa. So mwen te fè li trè fasil. Trè fasil. Mwen te fè li byen fasil, byen fasil. But se konsa mwen te pèdi liv mwen, guys. Se konsa, m pa kache di nou, se konsa mwen te pèdi li. And then tout moun sou Snapchat mwen, y ap di nou se konsa m te pèdi li. Paske chak tan m ap fè ti manje m, ti patat mwen, ti broccoli mwen, ti file, ti pwason file mwen, m konn mete l sou Snapchat. Chak tan m leve, m ap bwè ti avwàn mwen, m ap manje salad mwen, m mete li sou Snapchat. So yo wè se tout bagay sa yo mwen fè. E pa grenn ki fè m pèdi 60 liv, se travay, travay mwen travay, m al fè egzèsis, mwen kwè nan tèt mwen, mwen bwè anpil dlo, mwen manje byen. But se konsa mwen te pèdi pwa, se konsa mwen te pèdi 72 liv, and then m ap mete yon foto, m ap mete foto nan videyo a pou nou wè jan m te gwo, pou jan m te vini. Ah! Lè m di w m te sexy a, m te sexy. M te sexy anpil. M te sexy anpil, e m ap mete ti videyo tou pou nou wè jan kòkòt te sexy. M renmen lè nou rele m kòkòt, kòkòt. Pou nou wè jan kòkòt nou te sexy, pitit. M te sexy, m te sexy. But mwen di nou mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Mwen apresye nou anpil. Lè m di mwen renmen nou anpil. N ap selebre toujou. And then samdi, dimanch apremidi, m ap nan live avè nou. So, si w te pèdi fèt la, pa pèdi fèt la. Mwen di nou mèsi. Mwen renmen nou anpil, anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen..